Nan lavi, li egziste 3 grand etap. 3 grand etap ke chak moun k ap viv sou latè gen pou pase. Se anfans, lè w te timoun, se lajenès e se lè w granmoun, oubyen ou kapab di stad adilt. Se 3 gran etap ke chak moun k ap viv sou latè gen pou pase. Men etap ki pi enteresan, ke w ka jwi plis lan avèk tout fòs ou, se lajenès. Se etap lajenès. Men pou w kapab pase yon bon etap nan lajenès, bezwen jwi li byen dans la discipline. Jwi jenès ou an Kris. Ou pa gen lòt kote ou ka byen jwi jenès ou, se nan Kris. Nan lojik sa, nou prepare yon ribrik byen espesyal pou ou menm ki jèn, pou kapab konnen kòman ou kapab jwi jenès ou an Kris. Non ribrik lan batize Jwi jenès ou nan Kris. Donk, apati de ribrik sa a, ou menm jèn k ap gade videyo sa a, ou va konprann kòman ou kapab jwi jenès ou nan Kris. Vèsè a lapui, li pa lòt ke Eklezyas 11, vèsè 9, ki di, Jeune homme, réjouis-toi de ta jeunesse, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse, marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Donk, sa se vèsè a lapui pou nou kapab konseye ou e montre ou kòman ou ka jwi jenès ou nan Kris. Donk, li trè enpòtan pou ou kapab konnen kòman ou dwe rejwi ou nan jenès ou e san ke ou pa bezwen gaspiye tèt ou. N ap tann pou yon pwochèn videyo ke ou menm ou pral non sèlman rejwi de li menm e ou pral konnen plis kòman ke ou ka jwi jenès ou nan Kris. Merci beaucoup. À la prochaine.